F Carré, gad nan kisa m tonbe, yo akize m. MVL Pro Studio. Sa se son pa w. Yo akize mwen pou yon aksyon ke m pa komèt. Yo akize mwen. Nan lavi sa, lè m pa ka bay, m pa komèt. Toujou fè atansyon pou m pa nan de zak malonèt. M pa pwononse anyen paske mwen pa pwofèt. Mwen nan prizon pou yon bagay ke m pa komèt. Plen moun k ap felisite m pou kouraj mwen. Poutan gen sa k rayi m nan antouraj mwen. Yo akize m de vòl, yo akize m de vyòl. Pandan m chita lakay mwen, polis anvayi m. Anndan prizon mwen m ap antre. Yon lòt vi m pral afwonte. Yon sèl bagay ke m ap mande. Kisa mwen fè pou m la? Mwen se yon jèn ki abize. Men se sistèm nan k ap brize kè mwen. Gade kòman yo akize. Sa m fè pou m la? Sa s on leson ke n te dwe anseye nan chak sal depi m jèn ti gason. Pa janm nan benyen nan sak sal. Wi m aprann de sa. Se yon leson mwen dwe note. M chita lakay mwen, gade m gade m wè m minote. M pa renmen zen, se yon fason pou m evite tout vye tole. Se aprè liberasyon yo di m s on timoun te vyole. Se kwa lavi ak sou do m si wè dèfwa w pa tande kri m. Yo konnen byen m te inosan, yo jis fè sa pou detwi vi m. Wi sa s on desepsyon, lè m byen pran san pou m gad lavi. Inosaman mwen ak ti frè m pase 9 jou nan gadavi. Men pil dosye sou do m, di bandi bòz m konn fime m te inosan. Fè mizik sa pou m konfime. Anndan prizon mwen m ap antre. Yon lòt vi m pral afwonte. Yon sèl bagay ke m ap mande. Kisa mwen fè pou m la? Mwen se yon jèn ki abize. Men se sistèm nan k ap brize kè mwen. Gade kòman yo. De tout fason, m p ap pran pyès yo non, m ap kite yo menm kote m te jwenn li an, lè l vini pou m wè si l p ap wè l tou limen. Yo men, sa k ap fèt? Poukisa, poukisa e lè w bon mande fou men? Monchè sa w konnen baz? Willy J. Gen de pawòl w ap di baz, ou gen pou pale avèk yon moun, ou pa kanpe nenpòt kote, pase gen pawòl w ap di avèk yon moun se nan kèk bò tou bra pou nou kanpe pou nou pale, pou moun pa tande sa n ap di a, sa fè anpil lòt ap tande. E pa gen pwoblèm menn, nenpòt jan sa ye, m te gentan di w kijan m ap jere bagay yo pou ou, men m pa konnen kijan ekonomi an ye bò kote w a pa rapò de katon an pèdi a, m pa konnen. Monchè, jan m ye la m santi m gen pwoblèm. M ap mache m pa wè devan, m pa wè dèyè. Ebyen moun pa t janm konn wè dèyè non baz. Monchè, tankou m ta di w baz, m santi m sanzespwa, m santi m pa gen okenn avni, pase se pyès yo te tout mwen pase m gen tout bagay mwen ladann, m gen katon bank mwen tout ladann, se yo menm ki te tout mwen, yo menm ki te tout valè m. Bon m santi m ap mache, m pa gen espwa, m santi m pa gen valè. Ebyen kounya baz, m ap di w yon bagay. W ap tande sa m ap di w la, kounya sa w konnen pou fè. Si kounya la, tout pyès ou pèdi, tout katon bank ou pèdi, kounya la, ou ta renmen rekipere bagay sa yo. E si w nan kay kote w ye a, mèt kay la ap ba w pwoblèm pou tèt kay la menm, e ou pa gen kòb pou peye. Pran pakèt ou. Ou fout jwenn bagay yo. E konsa pou fè bagay la monchè. Yo! Ou te leve a granmoun. Oh, prensip li ye wi frè. Monchè, wè sa w di a, kèt. Tande, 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 banm. Pran malèt ou menn, pran. Kanpe la, kanpe la, kanpe. Leve. Te mwen. Al nan nwit la, men kijan. W ap rive devan pòt la, w ap kouche devan pòt yo a. Wi. Kouche ou kouche devan pòt yo a, ou konn misye se yon nèg ki al travay bonè, men madanm li toujou leve fè manje pou li. Ou konn kizin li a e pa deyò a li ye. Ok, ok, ok. Kounya la, pandan madanm li ap leve pou li al fè manje pou li, kounya la madanm li ap jwenn ou kouche devan pòt la. Lè madanm ni wè w kouche devan pòt la, kounya la w ap di, lè madanm ni mande kisa w bezwen, w ap di tout pyès mwen yo e la nou te vòlè yo, bann madan vòlè, bann vòlè, e la nou te vòlè yo, kounya la yo m pa gen kòb pou m peye kay, kounya m vin jwenn nou pou nou ban m kote m rete. Wa konprann. E sa pou fè menm? Ekri. mwen yon fason jis pou l akize m de yon bagay ke m pa konnen. Li di ke li piye bous li la, epi mwen menm se kòmsi m jwenn bous la epi m pa ba li. Ou wè sa w di a? Kèt, gon verite nan sa w di a papa. Sa w konnen m pral fè la? Ton di sa, vrèman vre, m nan kay la men kay la ap ban m pwoblèm poutèt m pa gen kòb pou m peye kay la ye. Jan sa w di a li m pral fè wi. Mwen baz, m pa ka sipòte w, m pa ka mete w lakay mwen pase ou gentan konnen mwen e nèg lari m ye, m pa ta vle ou menm e inosan w ye. Men kòmsi si lapolis vin met men sou mwen, yo pa met men sou ou I gon bagay tou, m konprann sa w di a. Zanmi rete zanmi, m ra vann ou de zanmi, mwen m ap dòmi nan lari. Si e pa mwen k chache w, w ap chache wè m. Mesye, wè zanmi mesye, de zanmi vann, de zanmi vann lavant yo 100 konte. Ou lage m nan lari, ou konnen m pa gen anyen nan men m, tout bagay mwen pèdi, ou lage m. M tande sa w di a, m tande sa w di a. W ap tande m? W ap nan, ou nan lari se vre. Men pi bon konsèy la m gentan ba ou l, al dòmi devan pòt kay moun yo, kounye a la, y ap degaje yo pou yo fè yon jan ansanm avè w. Mwen menm, ou gentan konnen mwen menm, m pa egal. Si lapolis vin lakay la la yo vin fè yo vin mare m. Èske ou menm yo kay mare w pou inosan peye pou koupab? Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Yo, ou di yon bagay la m fin pa tande sa w di a. Ou di m ou pa egal nan ki fason? Oh, ou pap janm ka konprann, ou pa konnen m toujou sèvi a manch, e a manch m sèvi. Enben w nan dil. E manch la k ban m manje, e li k ban m bwè baz. Ou nan dil? E wè w wè m nan la ou pa konnen m baz. Defye nòb mesye. Oh. Monchè gade sa w di a baz. Se bèl pawòl li ye. Monchè, m pap rete non baz, m tou prale, wè demen maten, lè yo leve y ap jwenn kouche anba pòt lakay yo a paske pou yo fè sa y ap fè ansanm avè m paske mwen menm m pa santi m ka ret nan lari, m pral jwenn yo. Si kote yo ap dòmi an, si y ap ban m kouche anndan, m pa gen pwoblèm, mwen m pa ka ret nan lari ankò. Non monchè, ou pa ka al nan kouche anndan kay moun nan monchè. Bon m nan lari. Epi yo degaje yo pou yo, se epi yo peye w kòb ou pou al pou fè pyès ou pou fè yo ba w kòb pou degaje w men. Nenpòt jan, ou mèt ale baz, ou mèt ale nenpòt jan, nenpòt sa yo ta di w, ou mèt rele m, demen si Dye vle rele m nan telefòn, m ap fè yo wè kot chyen konn manje chiklèt. Monchè sa w di a e sa l ye, e konsa ba ye wi, mwen menm m ap fè sa, m ap fè sa ou menm ale bon, lè w rive salye moun yo ba, sa w di a ba, yon bon konsèy ou ban mwen, konsèy ou ban mwen m aplike l wi papa. Enben pa gen pwoblèm menm. Enben ok dakò. Dakò. Ok djab. Epi tou pa, si w wè moun devan, si yo mande w si w te wè Billy Jean nan ling nan, pa di moun si w te wè. Yo, m pa rèsèlè non baz, lang mwen mwen ye m fwe lan nan vant mwen wi baz. Ou bal ou frè. E konsa bagay yo ye wi. Degaje w al jwenn moun yo pou yo ba w kote pou w rete menn. Yeah. Sa vrèman bon. Kounya la nonm gaye, epi madanm mwen pa kwè m. Bon, finalman m pa konn sa m ta dwe fè. M pa gen le chwa. M oblije met granmoun sou mwen pou m fè fas avèk Alexandro paske si l ap fè tout jan de bagay sa yo. Ok l ap fè tout jan de bagay sa yo epi mwen menm tout sa m di l li pa kwè. M pa gen le chwa. La a m oblije met zanmi an de kote epi pou m fè fas avè l. Paske si tout bon l te zanmi m, li te oblije kwè m. Lè m di l se pa la l te kite bous la, li t ap still kwè m. Sa vrèman tris. De tout fason, m pral met granmoun sou mwen epi nan jou yo la pou m fè fas avèk misye, so m pa gen lòt chwa. E sa yo fè, yo fèmen pòt yo. Epi mwen menm, mwen nan lari, m ap dòmi. Men m pa gen pwoblèm non, m ap kouche la devan pòt kay yo a. Lè yo vini, lè yo vini ak mwen kouche devan pòt la, fè sa, fè sa, m pa fin pran pa gen pyès mwen non. Mwen nan kò dedan pyès la. M ap kouche la devan pòt kay yo a, mwen menm pa gen pwoblèm. Mwen la m ap kouche devan pòt kay yo a. Non. Oh oh. E pa moun fou non. Bon, pa nèg yo pou mwen. E pa ou menm mesye ki te joure m, ou te di m madan vòlè a? Sa w ap vin fè devan pòt kay mwen an la? Kisa w te bezwen pou m fè? M vin lakay ou, ou mwen a mari w nou pran pyès mwen. M te nan yon kay yo mete m deyò, m pa gen kote pou m dòmi. M vin dòmi la la, m vin dòmi la paske m pa gen kote m dòmi pou nou ka fè yon fason pou nou ban m pyès mwen paske mwen m pa ka dòmi nan lari, se la m vin lakay nou pou nou fè yon fason ansanm avèk mwen. Bon m di w yon bagay, valè pon ki genyen nan Brezil, pou w al dòmi anba pon, ou vin dòmi devan lakay mwen, men sizè m leve se ou menm m vin jwenn devan lakay mwen w ap vin di konsa wi, pou n fè yon fason pou n bay pyès, ou te konnen nou te gen pyès nan men nou, hein, èske w te gen yon prèv ou te di konsa ke men pyès lan se kay Charles ou te kite. Kanpe. E paske ou wè m chita ki fè w ap degrennen sou mwen konsa, mwen menm m kanpe pou m met nan bòl ou. E devan lakay mwen w ye la wi. M pa konn sa w ap vin di m la non. Wè, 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 wè vòlè a, je vòlè a chèch. Li menm li mare je w chèch. Kwake m vin lakay ou la. Ebyen w vin bat mwen devan pòt kay mwen granm maten sa w vin bat mwen. E tou nòmal, e tou nòmal. Kwake m vin lakay nou ta resevwa m byen, m vini gade kijan n ap chite m. Men gade, bon m poze nou yon kesyon. Apa lè yo di nou vòlè se kontan nou kontan? Ou konnen sa m ka fè pou w la? E lapolis m pral rele pou ou la wi. Paske w pa ka annik vini, ou vin devan, ou dòmi devan pòt mwen, m tande w konsa wi, ou vin devan pòt mwen. Ou vin apiye, ou vin pran plezi, ou ap vin pran devan mwen kòm anba pon, kòm otèl pou vin dòmi. Ou ap vin di, m ap rele lapolis pou ou tande. Gade, gade, gade. Bon, w ap vin mank mwen dega lakay mwen an. Bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay. W ap rele polis? Wi, ou tande, avè w menm wi m ap rele polis pou ou. Gade, ou mèt rele polis la, gade m p ap soti la san pyès pa m nan pa kenbe nan men m. Gade, tanpèt walagan te mèt sone pa ka fè m soti la. Apa m pran nan Brezil. Bann madan vòlè. Ok, ou bezwen pyès ou? Ou bezwen pyès ou? Wi, m bezwen pyès mwen. Ebyen ok, tann mwen, m pral ba w pyès la tande, ou mèt tann mwen la, m pral fè w jwenn pyès. Ou pa di pyès la nan men Chal li ye? Nan men mwen avè l ye, bann vòlè. Nan men Chal pyès lan ye? Madanm vòlèz mouche vòlè. Wi, m pral pran, m pral pran, tann mwen la, ou pap dòmi devan pòt kay mwen ankò, m pral pran pyès la pou w tande. Depi nou ban m pyès mwen, m pa gen pwoblèm non, m prale. M ap vini, m pral pran pyès pou ou. Pyès mwen pou nou ban mwen. Ban m pyès mwen, depi w ban mwen l m ale. Ban m pyès mwen. E pa pyès ou bezwen? Gade. M ba ou pyès la. Gade. Ou mèt fè tout sa w fè. Ou te mèt vin la, ou kenbe kòlèt mwen, m p ap deplase la pou m kite pyès mwen. An! Dlo maji sa, dlo santi sa nou pran nou voye nan figi m. Gad on salopri mesye! Poukisa w fout pran dlo, w fout pran dlo santi w voye nan figi m nan? Pèmèt dezòd. Al fout sa papa w a manman w, pa fout betiz w an. Ban m fout pyès mwen m te pase kite kay nou an la. Ban m pyès mwen. Pyès mwen pou nou ban mwen. Si nou pa ban mwen, m ap ret la. M ap fout chita la m tann pyès mwen. Fè sa nou vle an. Pyès la pou nou ban mwen. An! Wi! Pè! Oh! Kèt mesye! Kèt! Kèt kote nou nan bay santi sa mesye? Wi! Wi, m pa rele Billy G ba yo pa bon mwen mesye. M pèdi pyès mwen. Kounye a men yo pran dlo santi m pa konn si se pise. E te yon pise yo te mete yon kote fè konbe jou, yo pran pip yo voye nan figi m. Mwen menm, bagay sa a fò Billy G konnen l. Men tou senpleman depi m jwenn pyès mwen m pa gen pwoblèm. Men depi m pa jwenn pyès mwen, bon antouleka, m ap m ale. M ap tounen la, m p ap tounen pou granmesi. M ap tounen pou tout bon. Epi tou, epi tou m ale. M ap tounen pou tout bon, m p ap tounen pou jwèt non, pou tout bon m ap tounen. M tande w ap pale anpil pawòl devan pòt lan la. Ou te la toujou? Ou bezwen yon lòt ankò? Si w bezwen yon lòt ankò, m ap ba ou l ankò. Non, m te la toujou, men m prale. M atansyon pou lè m tounen, m ap tounen pou tout bon. Sa m fè pou mwen, m pa t konnen se yon ranvwa. E ranvwa e ranvwa w satan. Zonbi, m pa konn si Ayiti w. Gade, gade madan vòlè a, gade, y ap pale a moun, gade. Y ap pale a fout. Kote w sòti? Oh. E pa pyès mwen sa mesye. American G. Yeah. Mira lo que sabe.